Ou wè kou sa w fè m rate a, jodi a ou k pral ranplase l. Gade figi l k ap vin di m sa m fè a pa bon. An pou m te kite w detwi pwòp manman w, a ki kè? Manman w wi! Franchman, kè m fè m mal pou ou. E ou wè w vin sou wout mwen la? Se swa m mouri oubyen w mouri. E m p ap pèdi batay. Ou p ap janm fè sa w fè a ankò. Bling Bling Production. Timoun dezòd. Bon Naïka! Men mwen wi. Kote w pral la? Sa k fè w pa al lekòl jodi a menm? Paske m pa santi kò m byen, sa fè m pa al lekòl jodi a. Poukisa avèk zanmi w nan mwen nan lari a la menm? Randevou m te gen ak zanmi m nan. Kote w ta pral ansanm avè l? M di sa deja. Sakrifis ou fè pou w al avèk zanmi w nan, poukisa w pa t fè l pou w al lekòl? M pa konprann ou. Sa vle di ou pa bay edikasyon an valè oubyen? Nou k pa bay edikasyon an valè. Ay, nou k pa bay li? Yes. Vi mwen avèk manman w nan, nou te gentan konstwi l deja wi. Anben m gen vi pa m mwen menm, kite m konstwi pa m nan. Poukisa, ok, kote w pral ansanm avèk zanmi w nan la? M di w sa deja, w ap fè repetisyon. Si yon malè ta rive w? Malè pa m. Malè pa w? Mwen k ap soufri. Ou konn sa ap fè m mal? Paske m se papa w. M pa dakò l ap fè w mal. Non, l ap fè m mal. Ou se pitit mwen. Kòman sa? An edikasyon sa a ou jwenn nan? Oh wi, paske nou t bon mwen. Se nou k ba ou l. Se paske nou divize a non. Mwen wè depi lè mwen ansanm avèk manman w separe a, m wè w pa gen respè pou mwen ankò. Sa k pase menm? Si w te bezwen respè, pa gen sa m di w, si w te bezwen respè, nou t ap mete tèt nou ansanm pou nou te ban mwen edikasyon. Se pa tout bagay non m t ap pran nan men manman w. Ou pa t konn sa l te fè. Ou te nan vant toujou. Ou pa ka vin di sa la. Epi tou, se pa pou sa non m te rele w la tou. Poukisa w te rele m la? Oh oh. Ou pa di m poukisa w te rele m la non. M rele w paske mwen wè jodi a la ou pa al lekòl. E pou sa m rele w. Wi. Gade yon koze mesye. Kote w wè l? Ah, ok. M konprann ou byen wi. Se manman w ki ba w jan de edikasyon sa yo? M pral pou li kote lakay li a pou m ka koresponn ansanm avè l tande. Ou fini? Sa w t ap di? Pral pou manman m. Ou tande sa m di an wi. Ou fin di sa w t ap di an, m mèt ale pou mwen. Gade yon koze mesye. Kote w wè l? Men depi lè mwen ansanm avèk manman tifi a pa ansanm ankò, epi tou li menm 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 li tou deraye. Ou mèt ale. W ap konn se nan mennaj ou ki fè w pale avè m konsa. Mwen k ap ranje peyi an. E, sòti a? Oh, hello. M pral kot manman w. Bon Naïka, m pa t konnen si w te gen tout bagay sa anba pye w non. Kisa li ye? Se pa yon moun ki soud non t ap mache a. De jan de kisa? Ou di m se pa yon moun ki soud. M konnen w pa soud. Pou jan w t ap pale a papa w talè a. Oh, pitit, kòman w pa konn kijan mesye sa yo? Mesye sa yo sèlman pale anpil nan tèt moun. Kòman w pa konn kijan li ye? E sa fè w di sa? Non. Menm ke papa w te pale yon jan mal ansanm avèk ou, ou pa t sipoze ap replike avè l konsa. Jan w pale avè l la pa bon ditou. Tout moun pa menm jan. Pa gen moun ki al lekòl, yon lòt ki pa al lekòl, ou a di sa k al lekòl la, ou a di l pa t pase sou ban lekòl menm. Sa ki pa t al lekòl la, langaj li ou a di moun ki t al lekòl. De mèm tou non. Gen ka pa gen papa, mwen menm m gen papa, ou a di moun pa gen papa. Pou mwen m mèt di m pa gen papa, paske m pa mete sa nan tèt mwen m gen papa. Antouka, jan w pale a pa bon ditou. Mwen santi. Kisa? Antre non pitit. Yon koze. Hey, kanpe, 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 kanpe. Bon, Naïka, m pa konprann. Ki bò n ap antre la? Nan savann nan? Ki bò sa? M pa konprann. Antre mwen avè w, kiyès ki granmoun nan? Di m kiyès ou ye? Ou pran zanmi w, ap antre nan salon pèp la jan nou vle ap fè bri, pa vre? M pa ka antre an zanmi m lan. Kòman w pa ka antre an zanmi w? M pa di w pa antre an zanmi w non, men w gon jan pou antre nan kay la. Kòman? Kòman? Bon Daïka, kiyès ki devan la? M pa konprann ou. Mwen granmoun oubyen mwen ki granmoun nan? Mwen pral konnen. Oh oh! Anben sa yo di a e vre Bon Daïka? Ki yo sa? Oh kòm yo di e pa frèt mwen yo anvi bat mwen nan kay la e vre? E an pasan m te bezwen w nan vini. M bezwen w. M bezwen w. Vin chita m bezwen w pou m pale avè w. M ale, olye pou m kite manman fè diskisyon. Naïka m bezwen w. M oblije ale. Naïka m ale. Pou n fè diskisyon. Kòman pou ale a? Kay la e pa kay manman m li ye, kay papa m li ye. Kòman pou l ale a? A jan de ti vòlè sa yo, ti visye sa yo ap mache, pou nou ap di kòman pou l ale a? Kòman kay pa paw li ye a? Kay papa m li ye. Gon bagay ou pap janm konnen. Wè kay sa? Premye blòk ki te poze a e sou do pye m. Papa w pa t fini kay la. Papa w te kòmanse l men se mari m ki fini l. Ou dwe respekte mari m nan kay la. An pasan, e pa m tande ou rale pòt miwa sou mari m, pouse mari m. A ki enterè? Kisa l ye pou w nan kay la? Enben, m ak lòt mwen, ou dwe respekte tankou papa w wi. Kòman tankou papa m? Ou tande. Kote m pa menm konn mesye sa. Ou pa menm konn mesye sa. Ou konn sa k pase? Apati de jodi a, ou dwe m respè tande. Afè m tande w granmoun nan, toutan e nan bout chanm kay sa w ye, ou poko granmoun. Ou gen dwa nan kay sa fè sa w vle a lè m mouri. Men toutan m la, ou dwe m respè paske se li k ba w manje, ba w bwè. Papa w ap mache nan lari a gwo gra. Li pa janm mande sa pou vann non avè w. Li pa bezwen ban m manje. Ou gen papa? Ou genlè panse w gen papa? E mwen menm avè l wi. K ap fè tout sa w wè la. Ou konn sa k pase? Pa nève m. Ou wè l pale m pou ou? Wè, gen bòbèt pa t ap pran l konsa non. Men li menm, paske l renmen m, li fè l. Men apati de jodi, m p ap pran nan ankò. Dènye avètisman, oke? Epi efase w devan m nan. Frekansite. Pa nan sa timoun mwen menm. Timoun pa kondwi m mwen menm. Papa w pa menm okipe w menm mande w sa w fè, sa w pa fè. Kounya la, pou nèg la ap ede m la ou bezwen ale nan vi m jamè. Swa ou menm swa li menm. Ou k pou kite kay la. Bonsoir. Kòman w ye la madanm? M anfòm wi, ou menm? Monchè, ou konnen timoun nan ki sot fè yon frekansite ansanm avè m nan lari a la. Oh, ebyen ok, talè, talè m ap vini. Pral kot mari. Kote w pral la? Pral kot mari. Sa vle di pou w pa al ansanm avè m fò w al mande pèmisyon? Talè m vini, m t ap pale avè l anndan an. M konn eskize l. Ben ok, fè rapid, fè rapid. Baby! Chérie! Vin pale w tanpri. Sa ki la bebe? Papa manman w, m konnen m pa ka al pale avè l si m pa ban l aksè. Ou pa pitit ou, sa pa anyen bebe. Yes baby, m konprann sa, men w konnen m dwe w respè a. Manmi m fè w konfyans. Love you tande cheri. Love you too daddy. Sa k pase? Kounye a ou pa ka antre nan lakou ankò? M oblije kanpe nan lari konsa p pale avè w? Monchè, se pa fòt mwen, paske m gen yon bagay m al jere la, m pa gen anpil tan devan m la. Ah bon? Se yon derespektan timoun nan fè la, mwen menm m sezi. M pa t atann de bagay sa nan men l ditou. Ki derespektan l ye la? Mwen jwenn li nan lari a, a plizyè repriz li toujou ap fè m sa, li toujou manke m dega. Men sa, sèt fwa si, m p ap pran l. M di konsa ban m vin kote w. Kisa l fè w? Mwen jwenn li, jodi a la, gwo jou lekòl, li pa al lekòl. M pa konn pou ki rezon. Non, li te leve maten an vini l di m li santi yon malèz, li p ap ka ale. Kisa l te gen ki fè mwen menm jwenn li byen lwen konsa ansanm avèk zanmi l lan? Li fè sakrifis pou l al met zanmi l lan nan wout, men li pa ka fè sakrifis pou l al lekòl. Epitou l ap manke m dega nan lari. M ka konprann sa. Wè pandan w wè w vin kote m nan, m te gen pou m rele w tou. Sa k pase menm? Ou wè bon Naïka sa, li kòmanse twòp pou mwen. Li rive nan yon nivo m pa ka kontwole l ankò. Li pa respekte m, li pa respekte mari m, li di sa l vle, li fè sa l vle, l al lekòl lè l vle. Finalman, m pa konn sa pou m fè avè l ankò. M te di m ap rele w, ou menm m panse l te ka tande w, men kounye a, moun di m li fè malelve avè w. Kisa m ka fè? Èske se mank de respè a sòti bò kot mesye w la tou? Bò kot mesye m nan? Mesye m nan trete l tankou pitit li. Li ba l tout sa l gen bezwen. Men tanperaman sa tifi sa gen an, mwen menm m pa wè l pran kote m, m pa gen fanmi m ki konsa, m pa konn kote l pran. Èske se frekantasyon l ap fè yo la ki fè sa tou? Bon, petèt wi. Paske mwen yon pakèt zanmi l genyen, m pa konprann se wè mwen l ap antre nan kay la, zanmi l yo pale avè l. Li fè m konnen ke se ou ki te monte kay la, li gen dwa pou mennen moun li vle, lè l vle. Se sa l di m. Enben, l nan mennaj kounye a? Bon. Mwen menm avè w gen dwa pa konnen, men lari a konnen. Ou pa konnen lè ou gon moun ki vòlè lakay ou, ou se dènye grenn moun k ap konnen. Ok, men ou pa voye je sou li plis non. Pa voye je sou li, pale avè l maten. Si tankou gen zanmi. Ou pa tande? Li di m kay sa pa pou mwen, se ou ki te monte l. Men la gen yon pa de verite, menm ke pa fini. Men ou menm tou, men ou menm tou, ou te dwe voye je sou li plis. A pa li papa, e pa di se ou k ba l pye sa. M te gentan konnen kote li pran. Pou la fè frekan ansanm avè l se kote li pran. E pa di, ou pale verite ladan. Ou vin kote mwen menm kisa m di w? Sa k pase menm? Ban m zen. Ou konnen se pou sa m vin la. Konnen. Mesye m tande bòpè m nan kòm m pa janm konnen mesye sa menm. E pa mouche ou di m k ap pede ba w pwoblèm nan kay sa a? Wi yo menm pitit. Mesye sa tounen kon konvan pou mwen nan kay la. Avantyè, li kanpe la gade nan miwa amwa a. Kounya m rale miwa a mwen pou m gad kò. Ou pa renmen mennaj ou an? Ebyen, wè si w pete fyèl yo toulède, ou ka viv a mennaj ou an nan kay lan alèz. E l ap bon pou mwen tou, m ka vin nan kay la alèz. Kounye a akoz de manman w, m pa t ka menm apwoche de kay ou menm. Wè si w pa fè yon fen a moun sa yo, konnen yo menm k ap fè yon fen avè w. Ou pa t gentan vann mwen pou yo fè yon fen avè m. An pasan, ide w bay la, li bon wi. Bon, kisa m konnen? M konn sa k ap pase anndan lakay ou? Se vre ou pa konn sa k ap pase anndan kay mwen, men m eksplike w kisa m ap viv anndan kay la avèk tifi w la. M pa kapab ankò. Tifi nou an? Wi, m konprann e tifi nou an, men mwen menm m bouke, fè yon kout tou. Fè yon kout. Bon, gon lè k ap rive m ap ba l kay la oubyen m mete l deyò. E de chwa l ye. Ah, lè w mete l deyò, kote li prale? M pa konnen l pral jwenn ou. Poukisa menm mwen Dat m t ap fè kounya kout pa w. Kote w konn jwenn kòk gen ti poulèt dèyè l? Sa w ap di m konsa? Se manman poul wi ki toujou gen timoun dèyè l. Men si m bouke, m pral fè timoun touye m anndan kay la mwen menm. M pral fè sik, m pral fè tansyon, mwen m ap mache gwo gwa nan lari a. Ou fè tout salte w nan lari a. E vre? E vre. Konsa w wè l? E vre. An, ou deja fè li maledve, li pa respekte okenn moun. M ap pa ansanm avè l, l ap ban m bèk maten, midi e swa. Lè w te avè m, ou te wè m te malelve? Sa ka rive, kounye a la chanjman gen dwa fèt bò kot bòpè l. Bòpè l? Oubyen tou pi devan, ou menm ou menm chanje ansanm avè l. Ey, pale, pa nonmen non mari m. Pale avè m, pa nonmen non mari m. Paske l fè anpil pou ou. Li okipe pitit ou a anpil, engra. Enben. Sispann. Aba, men rekonpans lan. Men sa l bay. Rekonpans lan? Wi. Kounye a la, timoun nan pa respekte ni mwen ni ou. Vwala. Frekantasyon l yo pa bon. Men finalman, se te pou ou, e pa sa sèlman l t ap ye non. Byen fèt. Li te ka madan gang, li te ka tout bagay. Sou kont ou. Sou kont mwen. Paske ou manke voye je sou li. Bravo. Mwen menm tou di w sa. Swa m mete l deyò oubyen m kite kay la. De chwa. Ah men Momo kounye a la pa respekte Men Momo kounye a la. Okenn moun. Men Momo kounye a la. E tèlman w dolote l. M pa konnen l al kote w kòm ou plen tèt li. E sa k fè l konnen kay la se pou li. Se nan lari m te jwenn li wi. Oh, nan la. Avèk zanmi l. Ou tande sa m di w la oubyen ou konprann? M poko konprann sa w ap di a la non. M pa konn lè w kwaze avè l, kisa w met anndan tèt li, ki fè l toujou ap di m kay la se kay li. Men fò w di l tou, ou te kòmanse kay la ou pa t fini l. Se mari m ki fini l. Kidonk, se lè m mouri l gen dwa. Pandan m la, se mwen ki mèt kay la. M pa konn sa w ap di m nan. Pale, wè si w pa pale l, se swa mwen, se swa li. M tou pale w. Ou konn sa k pase? M pa nan pil pale anpil. M pale w pou pitit ou a. Se fini. Se swa mwen, se swa li. E sitwayen, vin ba nou silvouplè. Monchè, sa k gen la menm? An mwen salye w ankò menm. Men ou pa rekonèt mwen non, se mwen ki rekonèt ou monchè. Mwen se papa Momo. Ah bon? Ya, se mwen ki vin nan do a dènyèman la. Ok, ok, ok. An pasan, kijan w wè l ap vire nan kay la la menm? Men, pitit ou? Ya, pitit mwen. Men se yon timoun ki pa t leve ansanm avè w ditou. Monchè, ou konnen sikonstans lavi a fè sa frè m. Ti pitit la pa gon bon edikasyon menm non. Sa, m pa konn si se bò manman an l pran l, men frè m, bagay yo, m sezi, bagay yo pa bon menm. Sitwayen, m fò m di w yon bagay byen. M pa konnen ou ka rekonèt mwen. Ya, m rekonèt ou. Bon, di mwen ke mwen menm se premye fwa m wè w. Se mwen ki avèk manman l. Ti pitit la pa gen yon kras respè. Monchè, mwen menm m sezi tou, men mwen menm li pa gen respè a tou frè m. Ya, m santi sa paske se yon timoun ki pa respekte ni manman l, li pa respekte pèseswa. Paske tou dènyèman lè m te vin kot manman an, li te esplike m kisa l te fè w, yo, m sezi, m sezi frè m. Bon, kòman w ap gade pou wè yon moun ki nan kay la ansanm avè w, m ta di, ki se yon moun ki ansanm avèk manman w, men, on ta di derespektan ti pitit la pran m anndan kay la. Li bliye si m gon ta de sakrifis m ap fè pou li. Li pa gade m pou anyen. E lè l antre avèk zanmi l nan kay la tou, m mèt te kouche anndan, sa pa regade l ke li fè m yon bagay ki, monchè, anfen. M toujou di manman l sa. M di manman l fò manman l al legliz ansanm avè l, paske se yon timoun ki gen dwa gen yon kèt satanik. Nan tèt li? Ya, k ap domine l. Se yon timoun. M konprann sa w di a, men. M pa kwè sa rèd. M sezi nan eta m vin wè manman w la. My love, e kote w vin pran la menm? Sa w gen la menm? Konnen, m te gentan pase kot Neri. Te gentan ban mwen yon enstriksyon deja. Paske se bòpè m nan wi k ap pede ban m pwoblèm nan kay la la. Mesye sa tèlman ban m pwoblèm, alafen m pa konn kisa pou m fè avè l ankò. Men kisa li fè w? Li fè yon pakèt bagay. M pa bezwen tounen sou sa m deja. Men just yon konsèy m vin mande w. Paske Neri gentan ban m yon konsèy deja, m konte de sa l di m nan. M ta renmen fè sa l di m nan. Men, sa m ap di w, m pa ta renmen pou manman m ta fè pitit a mesye sa, mwen menm pou m pa ka jwenn kay la pou m fè sa m bezwen fè a. Sa w konnen, sa w panse? Si m ta bay manman m yon ti pwazon? M pa ta konnen w pa t ap kontan a sa m t ap di w la non. Pa kontan? Sa w fè Bon, se desizyon bebe. Si se li w vle fè, fè l men pou mwen m wè se pa yon bon chwa men si w renmen l fè l. Pa sa pou di m wi ou non. Ok wi, ou mèt fè l, li se yon bon chwa. Si w vle fè sa, ou mèt fè l. Men, alèfini, ou konnen fò w fè yon bagay, ou menm fò w mete w an tèm papa tou wi. Se pa sa non. M pa te gon diskisyon ant mwen ansanm avèk manman an ki vin fè nou separe. Men, ki lè sa, m te kwaze ansanm avè l, jou a te gen lekòl, li pa t al lekòl. Kounye a la, lè m rele l m pale ansanm avè l, o, e pa de monte l pa monte sou mwen. M tèlman sezi, se yon bagay grav. Lè m Men vin kot madanm mwen ki nan dispozisyon sa a? Se pa madanm ou. M ap pale w de timoun mwen an. Ah, eskize mwen, eskize mwen. Yeah. Lè m vin kot manman an, epi tou, li di m konsa, se menm bagay yo li vin fè w ankò. Mwen menm m pa t atann sa de li tou. Bon, jisteman m ka di w, ti pitit la pa respekte ni manman l, ni okenn moun ki ozalantou. Li pa menm mwen menm ki nan kay la k ap redi ba l manje, li pa ban m respè tou. Bon, m ka di w kòm ou te rive sou dosye sa ansanm avè m, m kontan sa. Antouka, m felisite w tou pou sajès ou, men nèg pa m, si nou pa rele pou pitit sa, l ap fè nou kriye. Monchè. Paske li pran yon fil ki pa bon pou li. Monchè, voye je sou li mwen plis tande. Bon, Paske ou konnen se ou menm k ap viv nan kay la ansanm avè l. Ok, bon, m ka konprann. Ou di m sa, kòm mwen nan kay la tou, si gen yon bagay ki pi mal, gen dife, m ap ka etire l, m ap voye dlo. Men, li p ap tande m. Paske se yon timoun ki pa respekte ni manman l, li pa respekte pèseswa. M pa konn kote l jwenn avèk edikasyon sa. Bon, antouka, se pitit ou. Yo, m te kontan pale ansanm avè w, men. Anpil, anpil love, anpil love. Pran swen mwen plis, wi. Anpil love. M ap fè sa paske. Toujou rale zòrèy li. Ya, li sou responsablite m, bon. Kòm mwen la toujou, li pa ban m respè a. Bon, avè di men. M pa t atann sa de li ditou. Antouka. Enben ok, mèsi frè m. N ap rankontre ankò? Ya. Ok, bye. Mèsi. Gadon manman mesye. Manman ap vann manman derespektan mezanmi. Sa grav. Mèsi. Oh, m renmen chwa a. Ok. Dakò. Kòm, m pa t ap rete. Ok, ale non. Ok, kòmsi lè w fin ale an, w ap tou al fè sa lakay ou an oubyen? Non, tout bagay gentan nan men m. Depi m peye sa m pral fè. M prale wi. Ok. Men kenbe sa sekrè. M ap fè sa. M pa gen lòt chwa non. Fò m sot deyò. E mèt kay, ou resi antre? Vin ba dlo. Yon ti dlo pou tande non, tanpri. Tankou menm jèn fanm sa ou pa reponn li wi kesyon m pase a di la, sa l ye pou ou? Cheri, bay sa. Sa vle di se manto w ap chanje? Bay sa. Byen fèt. Baby, èske w konnen m gen pou tounen nan biznis mwen ankò? Sa enpòtan wi. Paske trafik la fè m pa renmen l boo. Depoze la non, m ap pale. Trafik w ap fè a m pa renmen l boo paske akoz solèy la twò difisil m pa vle pran. M konprann sa cheri. Men fò n fè lajan, n pa ka chita konsa. Nou gon jèn fi menm lè l pa bon vre. Men fò n fè edikasyon. Bon, depi li gentan pou ou, konta de bagay, nou lese koule. Tankou m pa vle ou strese l tou, menm lè l pa vle wè m, men mwen wè byen pou li. Ya, m konprann sa w di a, bebe, men fò m pran lari a, m pa ka chita. Pa chita pa bay. M pa di w, m pa di w pa pran lari a non Doudou, men m jalou pou ou. Kenbe pou mwen. Oh, kòman sa? Oh, konsa yo leve w? Konsa w antre nan kay moun? Demwazèl ou serye? Kon demwazèl la. Oh, e ti pèvès sa toujou ap vin la avèk momo a wi. E mwen konn nan kay la. Ou ka di m poukisa? Eksplike m ki pwoblèm ou, sa w genyen? Ase! Èske m gentan bwè nan dlo a? Kèk nèg ou manje ladan deyò k ap kouri dèyè w? Nou gentan bwè nan dlo a? Poukisa? Poukisa? Sa k genyen menm? Poukisa? Èske nou gentan bwè nan dlo a? Non, nou poko bwè, poukisa? Men gad yon bagay cheri, sa k pase menm? Sa k pase? Ou konn demwazèl la? Kisa k pase, di m? Men ou mande m si m bwè nan dlo a, kisa k pase? Demwazèl sa k genyen menm? Kisa k pase? Sa k pase menm? M pa konprann. Eksplike m sa w genyen. Sa w gen pou w ap kriye, di m sa k pase? Oh, anben bebe gon pwoblèm. Gon pwoblèm. Men m pa ka konprann paske demwazèl la antre anndan epi. Kisa w genyen? Demwazèl sa k pase w menm? Wouch. Kisa w genyen? Ou wè dlo sa? Piga n bwè l. Ann ale. Bebe. Cheri, souple. Paske byen petèt gendwa se yon bagay, bon m pa ka di w. Men si l parèt konsa la. Oh! Baby. Oh! Ah, cheri m te konn mande w, wè? Baby. Wè m konn di sa. Baby. Wè m konn di sa. Mezanmi, men, cheri, sa w gen la? Mezanmi, cheri, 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 leve non cheri. Cheri, mezanmi mwen, men, mwen tape. Cheri, leve non mezanmi. Men ti gason manman, men ti gason manman sou. Mwen m toujou ap di yo sa menm. M toujou ap di yo tifi sa. La pou pwoblèm nan sa la menm, men. Bon, wè, men, li manke touye l, bon, l al touye l nèt. Cheri, cheri. Wè, kote demwazèl la? Oh, kote demwazèl la gentan fè la? E pa met vè yo atè a, mezanmi. Cheri. Mezanmi, cheri, leve non, cheri, leve non, cheri. Cheri, leve, ou konn mari w renmen w, cheri. Cheri, pa kraze kè m, cheri, leve, cheri, leve. Mezanmi, m te pale. M te pale, m te pran tifi sa ap tiye w kanmenm. M te gentan di tifi sa ap ba w pwoblèm. Leve, cheri, leve, mezanmi. Leve non, cheri, leve. Cheri. Cheri. Leve, cheri, leve, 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 cheri, leve, leve. Leve, madanm, leve, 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 cheri. Ou wè kou sa w fè m rate a, jodi a wout pral ranplase l. Gade figi l k ap vin di m sa m fè a pa bon. An pou m te kite w detwi pwòp manman w, a ki kè? Manman w wi! Franchman kè m fè m mal pou ou. E ou wè w vin sou wout mwen la? Se swa m mouri oubyen w mouri e m p ap pèdi batay. Ou p ap janm fè sa w fè a ankò.